Fanatik yo, avanse, avanse, avanse! Ah, n ap gade m? Ebyen, m pote yon bèl nouvèl pou nou. Lakay Magazine voye m di nou, li gon nouvo feyton ki fèk pral tonbe la. Ah! Tout moun pral kontan. Gen anpil nouvo aktè ap ladann. Tankou Ti Mal, feyton an ap rele Malouk. Pa bliye, toujou moute sou chanèl la, pataje, abòne, like! Gen sipriz toujou. M ap vini. One love! Yeah! Se sa! Tonton, m travay plis pase w jodi a. M travay plis. Mwen travay plis pase m. A, m travay plis pase w jodi a. Hey, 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 pwoblèm sa m gen avè l la wi. Epi w pa fè manje nan jaden mwen, m travay plis pase w. Hey, chita, chita nan jaden an. Li pa bon toujou. Oh. Sa m fout misye deyò nan kay la. Ou genlè fè, ou genlè fè pran fanm mwen nan menm nan kay la. Bon, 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 Mwen, menm si w travay plis. Ou ta tann a nou de, ou di sa, de moun fout nou travay plis pase m. Fè lè m fout ou kout polo a, tande. M wè w frekan nan kò w. Ou travay plis pase m, men kisa? M pa travay plis pase w, tonton. Kite timoun nan pale, pe la. Kite timoun nan pale. Mwen e timoun nan pou di mwen pou m pale, mwen granmoun wi. Oh. Menm lè sa, kite li, ou gen dwa pa t ba l manje vre. Nou gen dwa pa t ba l manje. Nou te manje nan jaden an. Li pa ka kenbe ke. E la m menm te voye ba l. Li pale pi fò. Li pale banm bak li bwè yo. Ti mal e pa vre non. Premye fwa m wè m wè yon moun bwè lam mwen. Mwen lè manje yo manje lam. Ah, tonton, ou pa. Mwen te nèg la mato a, hein? Ou pa ka fè, ban m fè l pou ou, tonton. Sa m ap ba w fè a? Ah, ban m, ban m, ban m, ban m. Sa e pa fè visye l ye, non? Ah, enben ou mèt rete, tonton, ou mèt rete. Ou genlè panse sa, sa se, sa se, Visye a, depi maten, depi maten nou poko fè manje la. Ah, ah, e tout lajounen pou manje? Tout jounen tounen pou ap manje? Si w manyen lajan w, ou pa ka kenbe kay pou demen? Enben, menm yon ti grapday ou poko ban m. W ap gentan konn grapday. E pa la w ye. Tande non, Ti Mal. Se yon pwofesyonèl. Ti Mal, m ap pale avè w wi. Ki yon bagay sou mwen sovaj konsa a? Ba li matant, ba li menm. M pa konn sa w ap di m nan la non. Pale non, m ap tande w wi. Ban m di w. Tankou menm poukisa w la a? Ba li matant. Hein, ou pa bezwen viv tou? Menm jan timoun, tout, menm jan tout moun gen yon pitit y ap fè yo travèse lanmè pa batiman, ou pa ka fè, ou p ap fè l tou menm? Hein? Pou gon bon tè nan men w, ou pran l ou ba Odinò ap travay li, l ap fè nenpòt 20 sak 20 sak mayi, pou a se pa pale. Ban m di w yon bagay. E kite m pale, kite m pale. Men m ap bat men nèg Ayiti a. Pa konn sa w ap di m la non, m ap defann timoun mwen yo, w ap di m pa konn sa w ap di m la. Timoun mwen travay, m pa travay, li pa vle ban m tè a pou m travay. Bon, Pandan mwen la, m pa monte, m mèt te fè rekòt, m dwe moun pase ki m pa ka peye. Tout bon tè yo pran yo bay zansèt ou a travay yo. Madanm ban m di w yon bagay. Olye gen 15 an sou tè depi l ap travay, èske yon bon maten m ka annik leve m di l ban m tè a? Non, e jan w vin sou mwen an tou. Se jan w vin sou mwen an. Se jan w vin sou mwen an tou. M gen ponyèt, li pa vle ban m tè yo m travay. Lè w bezwen mari w pou eksplike l yon bagay, ou rele l ade nan chanm pou moun pa byen tande. Ou vakabon konsa pa tande sa w ap eksplike m nan. Ou te fè chanm pou m te pale avè w? Ou te fè chanm? Ba li matant. Nan ki kay nou rete? Tonton m parese twòp. Ou te fè chanm, li pa travay, li fè mouda l rèd rèd, li pa redi mouda l. Hey madanm, pa antre nan mouda rèd mwen. Pou l travay. Pa antre nan mouda rèd mwen. Ba li matant. Pa antre nan mouda rèd mwen madanm. Konsa nan, mwen m ap pati kite timoun yo nan men w la. M ap pati kite yo nan men w. Èske m konn antre nan bout doukounou w ap antre nan mouda rèd mwen an? Cheri, pa gen dlo non pase tè yo pa bay randman pase m pap ka bay chanprèl anyen non ak ti sa nou fè a. Cheri, sa w ap di konsa o non Dye? Menm si se yon mamit fò nou ba li wi, se di mwatye wi yo ba nou tè a. Nou pa ka manje l pou kont nou. Pito nou ba li l li menm la wè pa genyen, li menm ka chwazi ba nou l, ou pa konprann? Men li pa anpil paske nou pa gen mwayen pou nou viv. Menm si se yon mamit fò n ba li ladan l tou. Cheri, chanprèl pa gen pwoblèm 20 mamit fò a non, 10 ke 10 ban li non. Makomè, ba nou pa gen pwoblèm sa tou non. Cheri, se sa m rayi avèk ou an wi. Se sa w vle se li menm pou fè. Cheri, se de mwatye yo ba nou tè a wi. Ou konnen kòman pèp la ye? Talè yo pral di nou manje, nou pa ba yo anyen. Tè a te fè konbyen, konbyen mamit pwa ladan li. Menm si se yon mamit, nenpòt sa nou jwenn nan fò nou ba yo l. Yo menm ka chwazi ba nou l. Ou gen tèt di twòp wi. Humm. Paske m wè li pa gen pwoblèm sa. Li pa gen pwoblèm sa. Se grandon misye ye, li pa gen pwoblèm sa. Pito nou ofri l li, li menm la di nou li pa bezwen l, la di enben nou mèt pran rekòt la, lòt rekòt na ba yo sa nou fè a. De tout fason cheri, pa gen pwoblèm, m ap rive kot chanpwèl. M konn bout ou. Ou gen dwa di w pral kote chanpwèl la lè epi w pa ale, ou desann anba la, se nan domino w al bwè tafya. M konnen w ap vini tou sou talè la, m ap pare pou ou tou. Kote Bèmàn gentan mete kò l la hein? Bèmàn! Makaran m tap bal al achte pou mwen la wi. M ap vini cheri, m ap rive kot chanpwèl la. M swete se lakay li w ale. Wi m prale. Oh enben poukisa w pa kite manchèt la cheri? Pa janm antre nan bouda rèd mwen ankò. Èske m konnen nan bout doukounou? Matant ou konnen. Se di mwatye wi. E o non di ap travay nan tè yo. Di mwatye wi. Matant pa kite pou tonton m ba li. M ap frape la ou menm. E bagay lanbisyon sa k pa bon pou nou an wi. Moun nan gen 15 ans sou yon tè pou yon bon maten m leve m pran nan men l. Ou pa tande Olondye gen bèf li gen kabrit, pil kabrit li nan raje a, pil bèf li nan raje a la. L ap kenbe tè anba anba avèk tèt nan men l lan. Ou menm menm kisa w vo? Di m sa w vo? Kisa m vo? Lè l fè 20 sak, lè l fè 20 sak, se 10 li ban m li pran 10 wi. Li ba w 10 sa, di sa e pa w li ye, egare gwo zòrèy. Di sa e pa w li ye, mouda rèd. Epi ban m di w bagay. Èske se pa w 10 la ye? Madanm, wè lè w ap pale avè m, plizyè fwa m di w sa, lè w ap pale avè m, pa limen je w sou mwen tankou wè kote k gen kouran. Pa fè m bagay konsa. Pa limen je m sou w. Mwen egare m pa ba w limyè. Ke m pa ba w limyè, ou nan fè nwa pou m pa ba w limyè. Epi mwen menm, bon mwen m bezwen konnen, si w pa pran tè a nan men Olondye. Moun nan, tout bagay li gen lanbisyon wi. Tout bagay li gen lanbisyon. Moun nan gen 15 an l ap travay, l ap, e pa boujou la w menm. Pran tè a ban mwen m ka travay wi. E pa si w vle chodyè sa ye non. A tonton m ka travay. Sa e bagay relyasyon k ap pale la. Ki bagay relasyon sa? M gen 2 rekòt kafe sou tèt mwen, m ka travay. Ou ka travay? Wi. M pa konprann fanm. Fanm toujou gen lanbisyon. Tout bagay fò w fè lanbisyon. Tout bagay fò w fè lanbisyon. Moun nan gen 15 an sou yon tè, yon bon maten konsa m ka annik leve m pran l nan men l. A pran l nan men l tonton. Non e vre moun nan gate sanm wi. Se bagay m antre anndan la m bliye, m bliye, m fè sa m te fè wi. Ah, tonton jou matant mwen te goumen avè l li te jete w wi. E sa w la pou fè w menm? E sa w la pou fè? Pa okipe w. Pou raple moun lè moun te jete moun. Bagay sa e vre wi, moun nan gen lanbisyon. Tout bagay li. E chita la radote, radote, yo pa janm fè manje ban mwen. Chak jou yo radote, y ap radote. Mwen, w ap al chèche bwa yo pou kuit, pou bouyi ti patat la. M ap vini, matant. M pral dèyè yo. Vin pou mwen ti donnant mwen. Tèt mwen bè mal. Di mwen li menm. Wè, tèt mwen bè mal. Di mwen li menm. Tèt mwen bè mal. Wè lè di mwen sa konsa di. Kap djòl nèg la. Konsa djòl ou bè mal. Pou mwen ti domin. Tèt mwen bè mal. Bondye! Bondye! Oh, mon pote! Oh, oh! Mesye! Bon, gade depi maten la. Depi maten la, m ap travay. Monchè, m te byen bezwen w la, pase m te lakay la la, epi m di, kite m fè yon pase nan jaden. Kòman w frape la? Ou pa frape jodi a? Monchè, m sot fè yon ti netwayaj la. Gon pyebwa la m t ap taye la, ou konprann? Mwen bannann yo ap pouse wi la. Ah monchè bannann yo ap pouse fò vre wi. He ou pa frape maten an? Monchè m tap netwaye bannann yo la maten an la. Ok. Monchè m te byen bezwen w la a. Se sak fè m sot lakay la dirèkteman m vin kote w paske ou konnen granmoun a granmoun toujou gen ti dyalòg. Ok ok. Trè byen. Monchè m gen madanm nan kap banm presyon la a pou afè tè yo. E o non Dye, Mwen m pap baw manti, tè yo nan men w depi 15 ans, ou konprann, ou gen madanm ou gen pitit e se sa ou fè pou viv, m pa ka annik leve yon bon maten m di w banm tè yo, m pa konn si w konprann, men ou konnen fanm, m gon jan m pale avè l, li konprann mwen ou pa konprann, men m di kite m vin kote w, m di kite m vin kote w pase nan tè yo m genlè pap ka ba w travay tout, m pa konn si w konprann non, m ap pale ou konnen m pap pa ba w tou, ou pa konprann, men m pap ka ba w tout travay, men m gen lòt moun m pral fè travay. E m pral pran tè yo, gen anpe ladan yo m ap pran pou m ba lòt moun travay pou m ka jere yon seri de bagay m bezwen jere avè l. Ou konn fanm, ou pa konprann? Sa vle di, o non Dye, m vin eksplike w sa pou w pa pran sa mal. Konprann? Jan m te di w la, yon bon maten m pa ka leve pou m vini m di, o non Dye, ban m tè yo, e pitit ou, e madanm ou. Paske nou tout gen pitit, nou tout gen madanm. E pa vre pitit mwen? Wi, wi. Trè byen. Sa vle di la a, se sa a m te vin kote w pou m pale avè w, men w ap di m kisa w panse. Kisa n ka fè? Apre 15 lane, m ap travay tè yo, kounye a la, ou deside pran tè yo nan men m, ou konprann? Se volonte w. M p ap pran tout, non, m p ap pran tout. Ho, m p ap pran tout. Ou konnen m p ap pran tout, m gen bon kè, monchè. Enben, pa gen pwoblèm. Mèt kabrit mande kabrit, plenn pa plenn, se pou bay li. Non, men o non Dye, m pa gen pwoblèm a sa w di a, men ou konnen tou. Ou konnen mwen, tè yo nan men w lontan, ou konprann, depi 15 an. M pa ka di, yon bon maten m leve m pran yo. Ou konprann? Fò m, m pa konn se apre rekòt la si w ap ban mwen li oubyen nenpòt jan m ap ba w yon bagay kanmenm pou travay. Enben, pa gen pwoblèm. Apre rekòt la, m ap ba ou l. O non Dye, sa m eksplike w la se bagay granmoun a granmoun, fè si ke ou pa gen pyès pwoblèm de sa m eksplike w la. Non, m pa gen pwoblèm de sa. Ou pa gen pwoblèm? M pa gen pwoblèm. Men, m te gen ti pale m t ap fè, paske m te tande rimè ke w ap pran tè yo nan men m, ou konprann? M te di, bon, m pa ka kite sa konsa, paske si m gen 15 lane m ap travay yon tè, ou deside pou w pran tè a nan men m. E pa nan bouch m pou tande sa. Wi, m pa tande nan bouch ou, men m te tande kèk moun ki t ap pale. Ok, ok. Men, o non Dye, sa m te pase di w, m kite madanm lan lakay la ap babye la a. M ap tounen lakay la, m pral kote li, m ap eksplike l kijan nou pale, kijan nou antann nou. Ou pa konprann? Apre rekòt la, n ap fè bagay yo. Enben, pa gen pwoblèm, mon vieux. Enben, pa gen pwoblèm, frè m. Ok. Enben, ok, o non Dye. Wè? Lè bannann yo pi byen rèk, li pa ban mwen. Wè sa a, li prèske rèk. Bon, se genlè gon koken l ap fè avè m wi. Se de ti bagay wòwòt l ap ban m vire tounen. Wè? M pa gen pwoblèm ak misye paske fò m kreye yon mwayen. Ok. Mwen pral esplike madanm nan kòman bagay yo fini papa paske m pa ka pran baton pou tè, moun ap mouri nan tè, moun ap mouri kite tè, madanm nan bezwen baton pou tè. Fè timoun a moun nan, li konprann yon jan, li menm, li vle afè avè l. Kèk nèg li gen sou wout li, nèg li gen sou wout li avèk goumen, janm konnen mwen ak goumen mwen. Avèk goumen. Cheri vin koupe sa a pou mwen tanpri pase kochon an mawonnen la a m pa ka debarase l. Wi sa chanprèl di w menm. Chanprèl mande m tout tè yo wi, li di l ap pran tè yo apre rekòt sa, l ap ban m de planch. De planch? Kòman l ap pran tè yo menm? Sa k pase? Ou gen pou wè kèk kout dwèt wi, kèk tou tè wi. Mare l la, mare l nan sa a pou mwen tanpri. Sanble e tripotay yo ba li. Ou pa janm konnen. Fò m ta tou koupe sa yo. Pou l di l ap ba w de planch nan tè a, ou aksepte bagay sa a? Ah mwen m pa dakò non. Paske m gen 15 lane depi m ap travay yon tè. Chanprèl pa ka di ke l ap pran tè, l ap pran tè a epi l ap ban m de planch. Mezanmi. Humm. Ou di w p ap dakò, men mwen menm, li pa bon se vre men, se pa vann li te vann ou tè a. Fò w konnen yon lè l t ap pran l kanmenm, men nan kondisyon l pran l lan, m pa fin twò renmen l. Bon, kòm li di l ap ba w de kawo, pran li. Jamè cheri, m pa ka gen 15 lane m ap travay yon tè, epi pou misye di l ap ban m de planch tè, m pa, jamè, m p ap pran sa nan men misye menm, ditou pa. Ooh, bagay sa la, m te gen tan santi sa ta pral rive. Pase depi lòtrejou m santi je m ap bat. Hum. Epi ou gen tèt di tou wi Onondye. Ou te pale l afè pwa a? Non, m pa t gen tan pale avè l non. Men ni wi. Malgre m di w ap desann nan pou w al pale l afè pwa ou pa pale l enben degaje w avèk afè w. Wa degaje w. Si l bon pou ou wa wè. Non, non, m pa mete men nan pen sa non. E de pen. Kote madanm nan? Sa sa la? Wè. Talè la byen pwòp wi. Epi oh. M pa renmen pen sa non. Gade dyòl nèg la. Kòman w santi w? Hein? Kòman w santi w? Sa m gen kòman m santi m? E pa nan zòn mwen m ye, nan bouk mwen m ye. Ou kwaze avèk yon moun ki soti lavil epi pou l vin kwaze avè w, ou manje nan. Oh, kòman w pa ka achte l pou vin lakay ou? Pandan w ap di. Kòman w manje nan lari konsa? Ban m pale avè w madanm. Pandan w ap di moun lavil la si m kwaze avè yo, lè yo lavil la tou, y achte nenpòt bagay yo bwè, yo lage bidon nan lari a wi. Mwen m nan zòn mwen fò m ka alèz tou wi. Ou pa ka gade sou yo. Ou pa ka gade sou yo. Lè w ap di fò m kwaze avè yo. E pa sa n ap pale la. E fin ou manje lèd. E pa lèd, e pa lèd. Lavil la yo manje yon jan, ou manje lèd. Ou pa ka manje nan lari. E pa manje sa nou manje lèd. Ou pa pyafe lèd tou, ou pa wè sa tou? Se manje ou wè? Bon kote m ta prale. M sot pale a yon nondye la, li di m. L ap ban m. Se pa yon bagay w ap eksplike, eksplike m li byen. M deja enève, m deja eksplike. Al pran ti dlo m mwen, al pran ti dlo m mwen. Ou chita la, m tande m ap trangle devan w nan. Mwen pa timoun non, ti kal ti mal. E pa pitit ou l ye? Oh! Men, men, m ba w pi fò. M ba w pi fò. Ou pa di mèsi papa? E pa kote w li pran, li pa gen prensip, li pa gen levasyon. Wi. M sot pale a yon nondye la, l ap remèt mwen tè yo. Men kanmenm ou konnen, moun nan sou tè a depi 15 an, fò m ba l, fò m ba l yon ti bagay kanmenm nan tè yo. Epi afè tè sa a, m pa vle tande li nan zòrèy mwen ankò nan kay isit la. Kòman? Kòman sa? Kòman w di bagay la? M sot pale avè l la, l ap remèt mwen tè yo. Paske m di l, ou soti pou w bat mwen nan kay la pou afè tè. Tè se mouri moun ap mouri. W al lage m nan vant li, m bat, m vle bat ou pou, w al lage m nan vant li. Sa w vle m fè menm? Hein, ban m di byen. Eksplike m. Sa w vle m fè? W al lage m nan vant li, sa vle di li pral rayi m. Non. Li pral genyen m nan kè. Ou pa wè? Ou wè sa cheri, m p ap mouri tande. Ou menm k ap mouri. M p ap mouri. Mouri ki bò? An wè lè konsa w al eksplike l di m ap pede anmède tèt ou pou afè tè. Konsa w al eksplike l, ou pa t ka di se mèt tè a ki di w pou l ap pran tè a pou l bay lòt moun. Ou pa vle l pèdi tè a, w ap pran tè a pito. Se modi k al jwe, ou menm k ap mouri ti mal. Paske w ap anmède kò w, ou menm k ap mouri. M pa di l sa fò non. Ou pa di l sa fò. M di li piti. L ap remèt mwen tè yo, m ba l yon ti bagay kanmenm. Apre sa, afè tè sa m pa vle tande l nan zòrèy mwen ankò. Bagay sa prèske kraze relyasyon m. Mezanmi gad ki cho. Gade gade gade. Wap kraze bagay yo anndan wi. Ti mal gad timoun nan anndan la. Gade pwoblèm mwen non mezanmi. Epa vin pi mal. Kòman m vin pi mal la? Sa gad timoun nan. Madanm banm di w ti bagay. Wè si m twòp pou w kite m. M pa prese anyen mwen menm. Ou vle, men, lè m t ap koze avè w, lè n t ap ansanm, e pa konsa w te konn trete m. Ti mal e pa ou k te konsa avè m. Gade, ou gen kòk kèk, kèk. Si e pa t papa w m t ap pran. Kèk moun sou jimon w. Si e pa t papa w sa pou m te fè w, ou t ap konn jan pou te pale avè m, jan pou te adrese m. Ou pa ba m, ou pa ba m, Bèl ti chedèv sa m ba ou a la. Paske papa w te vin kot manman m ki fè m te pran w sa pou m te fè w ti mal. Bèl ti chedèv sa m ba ou a la. Men mèsi ou pa janm di m menm. Ou bo gason pou te fè bèl pitit la. E pou di ti bout la pran kote m. Ah la Mouda rèd. Bledigo. Mèsi papa, mèsi. Ou menm grimo. Moun nan nò di sa, menm yon brin zèb li pa genyen, li bezwen tè. Pa wè tout travay fè tè. Mèsi. Moun tout bagay sou kout men yo fè. Mèsi, je w ap klè. Ou w ap klè, pa avèk ayisyen w annafè. Manman piman lo ay kale. Mèsi, w ap gentan konnen. Lè de je w ap, lè de je w ap gade pwent zòtèy ou, w ap konprann. Si se pa t papa m, ou te ka wè yon bo gason tankou m, byen kanpe, byen flanbe.